Mawon an pi bèl. Flatè. Non, pa bliye, Mawou se yon jèn jan. Ou konprann? Chita non. Chita, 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 chita. Ok? Se paske se madanm ou ye k fè, se madanm ou ye k fè m. Tèt mwen bèl anpil. Men cheri, m p ap ba w manti. Ou wè sèvis ou te ban m yè swa a? Li enviyab. Premyè fwa m ba w sèvis. Se pa sa, men lè w vle an, fè m santi ke ou bliye mizè w fè m pase avan yè. Pa fè sa, ou konprann? Enben cheri, e lè de moun konsantre pou nou fè bagay yo. Ok, ok, m swete ke sa p ap repete ankò. Sa p ap repete ankò, dakò? Nou swete ke sa p ap repete ankò. Dakò cheri? An palan de sa, ou konnen ke malgre mwen prese, hein, men ou konnen bò kote pitit mwen, mwen toujou di sa. Mwen se de grenn je nan tèt mwen e bò kote pitit mwen, m pa jwe. E se si pou medam mwen yo, m kapab di ke mwen pa gen madanm. Lè m di w sa, nou fache. E se sa ki fè a, mwen retounen nan pantalon, menm sanksyone mwen. Bon, avan medam yo ale lekòl, rele yo pou mwen, kontinye pale ak yo. Paske m kapab remake m ka manke tan pou yo, men fòk m al travay, m kapab ba yo tout sa yo gen bezwen. Kidonk, pale ansanm avèk yo, paske mwen menm, mwen toujou di sa, depi yo poko tèmine avèk etid yo, yo ta mennen yon jèn gason ban mwen, mwen m ap fini ansanm avèk yo, m p ap responsab anyen, anyen, anyen pou yo ankò. Rezèv lan, epi si yon bagay mal rive yo, se yo k ap responsab. Paske si ou pa al nan mache, ou pa al travay, se pa paske ou pa ka ale, men mwen jis ba w responsab timoun yo. Dakò? Lè y ap fè aktyalite, e m pa konnen kote mesye a ye non, fòk mwen ta rele li. Ye! Machin patwon m an pàn la. M ap fè moto a klin pou li. Si tèlman gon bèl fanm, fò m fè travay pou li petèt yon jou, petèt je l a tonbe sou mwen. Moto sa a rele sa m pase. Si l vle konprann, l a konprann pase nèg gen bèl fanm nan. Ye! Moto gran nèg toujou bay. Mwen m kilè pou Bondye lage youn nan men m. Ye! E kòm lè ap fè aktyalite, e deja fò m al travay, ou konprann, e fòk mwen deplase. Ok, mwen pral kite w. Ebyen bebe, an fè machin nan an pàn, sa w ap fè? Non, m ap pati ak moto a, m ap pati ak. Badjo! Nègi! E, ou esiye moto a pou mwen an? E li m ap fè la wi. E, pa gen pwoblèm non, e, chèche kle a pou mwen pase se avèk mwen ap soti jodi an. E pa gen pwoblèm, m pral jwe li tou pre a. Dakò. Men moto, gen lè w pa t lave l non patwon. M wè l sal anpil. A bon la, ou la, ou la. E, yon nèg pa jere vre. Menm twalèt chen moto a, kawotchou a pi. Tout pou malere. Menm si w ta wè malere pa defo vre, kite mele m se lavi a ki mande l konsa. E patwon! Badjo! Li fini wi! Pa gen pwoblèm, m ap vini. Ok, m ap pran kle a pou ou. Wi, wi. Ok. E fòk mwen soti, e fòk m ale, dakò? Mwen swete w pase bòn jounen. Mèsi. Ok, pwoteje medam ou yo, ok? Ok bebe, pridan wi. Men li wi patwon. Ou sa w wè, li clean wi, ou pa wè l? Ok, ok, ok. Fò ta di e lwil m pase sou li. Sa klere. Se a felisite m te di w la. Sa vle di Ay. menm si l ta sal, mwen te. Epi, lè w t ap pran m nan, lè w t ap pran m nan lakou a menm vle madanm ou pa t vle. Dakò, ou konnen, fanm toujou gen ti defo pa yo, ok. Dakò, dakò. Sa clean. Ok, se pa yon pwoblèm, antoulèka. Ou konnen machin nan anpàn, moto a la. Fò l travay. M ap jere w, m ap jere w, ok? Ok, patwon, mèsi wi. M ap jere w, sa va. Ya. Lè n vini pita, dakò? Ok. Fò w pran chofè tou wi. Lè w patwon, se pa ou k ap kondi tout. Si w te ka, m t ap fè l, men si w te ka, m t ap tou bon fè l, men ou konnen madanm ou te ka gen bouch long avè w tou, paske ou konnen jeran. Ou konn sa k pase? Wi. Wè medam mwen yo, jete yon koudèy. Medam yo? Jete yon koudèy, yon fason ke bagay konn manman w toujou yon ti jan tolere, tolere. Sa de! Men fò la fon ti kòb nan menm tou. Ok, pa gen pwoblèm. Ou ouvè pou ou? Ou ouvè pou mwen, ouvè pou mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Li bon, pa bon. Ok. Ok, pa siveye. E madanm ou tou. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Mia? Lè moun la rive Mia, m tande manmi ap rele nou deyò wi. Mia! Wi. Leve n al lekòl. N al kot manmi tande. Bonjou manman. Bonjou cheri. Bonjou. Bon, lè sa nou t ap dòmi toujou, nou pa t ap pral lekòl maten an? Sa w konnen manmi, m te gen anpil leson pou m etidye. Nou tèlman dòmi ta yèswa, e sa k fè dòmi pote nou. Ou konnen nou pran egzamen rive manmi. E m pran yon ti chèz pou m ba nou. Tama vin chita, pran yon chèz. Nou t ap etidye yèswa. Se sa k fè nou leve ta konsa. M ta swete se etidye nou t ap etidye. Manmi, nou pral konpoze. Fòk nou etidye pou n ka fè bèl mwayèn. E mwen m ta renmen premye ane sa. Ok, m byen kontan. M byen kontan paske m byen kontan se etidye w ap etidye. Ou konnen m di w m pa ba w zanmi. M pa ba nou zanmi, ni zanmi gason, ni zanmi fi. Si nou pa gen zanmi, manmi. Se liv nou m ba nou. Al lekòl, tounen vin lakay nou. M pa ba nou zanmi fi, m pa ba nou zanmi gason. Piga m tande nou nan pale ak ti gason nan lari a. Pou m pa tande nou nan pale ak ti gason k kanpe pran pawòl nan men ti gason nan lari a. Nou poko gen laj, nou poko gen matirite pou nou nan pran pawòl nan men gason. Lè pou nou renmen, se manman ak papa nou k ap deside, epi m ap di nou nan laj pou nou renmen. M ap aksepte pou nou renmen moun devan pòt mwen an. Men pou kounya la, jou m ta sot nan lari oubyen m ta la, m pa konnen. M ta jwenn ou a on gason nan lakou a. M ta mennen on moun nan lakou a, ou wè ni ou menm, ni chèz yo, ni nèg la, m ap fè nou fon sèl. Imajine w nou lekòl, mwen e mami a elèv lekòl nou ye, nou ka ap konpoze, nou bezwen yon moun pou n dyaloge, nou ka nan sal la, nou gen yon moun pou n pale. Èske nou ka viv nou de a sèlman, manmi? Ou gen Mia, Mia gen w. Pale antre nou. Ou gen, ou gen, ou pale lekòl la, men depi devan pòt mwen ou pa gen zanmi ni nan lari a ni devan pòt mwen. Ou gen zanmi lekòl la, ou pale a zanmi w lekòl la. Manmi, pou ki rezon nou pa ka fè menm zanmi fi? M pa vle paske y ap pouri nou, y ap gate nou ban mwen. S on modèl nou ye pou mwen. S on modèl nou ye sou katye a. Mwen vle pou nou gen yon vi apa. Nou pa menm avè yo, m pa vle nou fè zanmi avè yo. Se sa k fè m pa vle. Ok manmi. Ok manmi ann kite sa. Kot papi li gentan al travay? Li gentan al soti, li te kite pou anbrase nou. Nou pa janm wè papi, papi pa janm gen tan pou nou. Epi ou menm menm li nik jou ou leve deyò a ou vin chita. Ou konn leve w nan sou kanape a anndan wap reveye nou, gad a lè ou reveye nou jodi a epi e nèt sou galeri ou vin chita la manmi. Epi tou, e pa mwen non ki pou reveye w chak jou, gwo ti demwazèl, ou konn lè lekòl ou. M pa kwè chak maten se mwen k pou al rele w. M al rele w pou m di w pou leve, ou konn lè lekòl ou sipoze leve a lè, si yon jou m pa ta la. Non manmi, mwen a Mia gentan abitye avè w deja, lè ou menm k al reveye nou nan kabann nou gentan abitye ak sa. Manmi, pou ki rezon papi pa janm al salye nou avan m soti? Ou konnen cheri, li soti bonè. Nan lè l soti a, ou menm w ap dòmi. Ou pa janm wè nou menm? M wè l paske m dòmi menm kote ansanm avè l. Ah, papi pa gen tan pou nou. Epi nou p ap leve nan kabann. Pa di sa. Si l pa gen tan, se pou byen w. Se paske l pa gen tan wi fò w gen tout sa w bezwen yo. Men m bezwen afeksyon papa m. Ou bezwen afeksyon cheri, le dimanche, le samedi, lè l la, li ba w afeksyon an. Lasemèn nan se pou travay li ye cheri. Al prepare w. Prepare w. Ok, a pita. Dakò. Wè dlo met labou patou, lè l vini. Kabe, ti yo pa vide fò jodi a menm, sa k pase? Ay! Ye, lè w ap travay kay moun, tout mizè pou ou. Ata menm ti galon dlo, se ou k pou plen. Fini, manmi. Ok, ou bèl, wi. Mèsi. N ale a pita. Ok. Ou sonje sa m di nou? Atalè. Bye, manmi. Bye bye, mes chéries. Sois prudente. Madmwazèl, bòbòt ou sal. Vini m netwaye pou. Hein? Ah, kot jeran soumoun li a? Kòman jeran soumoun? Ah, paske jeran mye tout ba bòbòt ou sal wi. Kòman ou fè di bòbòt mwen sal? Se pa fout on kalòt, e papa m ki fè w soumoun konsa a wi. Ami a di m bòbòt mwen sal. E pa bòt la wi. E bòt la e pa anyen. Mèsi. Piga di patwon an non. Purchase your tracks. Ouvè baryè a. An mwen pou ouvè baryè ba ou tou. Anben, pa te fè m tonbe bò isi a. Talè la di menm, eh? Ah! Bon! Lè patwon vini m ap di w mande m afè. Lè patwon vini m ap di l mande m afè. Kareman men l manke rive nan tete goch mwen. Mesye! Ala kot timoun yo bay. Lè patwon vini m ap di sa l pa t fè. Dlo sa a, tiyo sa a vide twò piti, m pa ka nan pa chèch konsa. M gen lòt bagay m al regle. Dat m ap tann manzè la, apa l pa janm rive sou mwen. Sa k pase? Poze menm, nèt chita. Poze menm. Apa depi aprè m wè w pa pull up nan baz, sa k pase? M pa t janm te malad menm. E ki moun? Fabienne. Fabienne. Bon, m te ka al gade si l la pou ou, li ka nan chanm li. Ebyen ok, di Fabienne ap mande pou li. Ok. Ou ka antre, w a kanpe nan lakou a. Ok. Oh Fabienne! Kou Fabienne pran lage m pa janm wè w gade koze gad lajè fanm nan sou mwen. Mezanmi! Madam, madam, ou pa t ap mete chita? Madam, ou pa t ap mete madam nan chita, silvouplè? Lè yon moun vin isi a, se mwen, se ou k pou di m pou m mete l chita kont ou. E se baryè m ba w jere. Mèsi anpil. Jan sa frekan wi, oh oh. Ou si frekan? Malad kisa? M pa ka malad? Yo, m p ap pran ba. Epi ann kite sa, ban m di w yon bagay. Pale vit. Ou konn poutèt kisa m rele w la? De medam mesye ki pi rich nan zòn nan. Ah, m wè yo wi. M bezwen pou n dejwe yo. Ya. N ap fin avè yo. M bezwen pou n dejwe medam yo, fini avè yo baz mwen. E nan wout sa yo konn pase, sa k fè e la m vin tann ou. Yon fwa frè m, n ap pouri yo bay bèk. E pa cho non baz. Epi tou, ou konnen m gon krèy lòt semèn e anivèsè m li ye baz mwen, n ap tou envite yo pou yo pull up. Wi, epi n ap tou pull up tou cheri. Oh madam Charles, pousa jeran sa frekan? Si l frekan Fabienne. Oh oh, epi w pa voye l ale pitit? Non, madanm nan tèlman fè l konfyans. Oh oh, manman. Se li menm ki koz li la toujou wi. Epi gon seri de bagay l ap fè, si m ta di l ap fè, ou konnen. M ti pitye pou moun nan. E soti m ta pral soti an, ben ann tou soti ansanm. Ebyen ok madanm. Pitit m gen de bèl pitit. Madanm, ban m mete l deyò pou nou. Oh oh Jean, konnen wòl ou. Pa di w pou kite eklere. Nou ta wè lavi ap maltrete m, pa okipe m, se lavi a ki mande m. Li twò alèz wi. Ye. Si l alèz. Bon, m al ouvè pou ou. Senpleman madanm ou an pati. E m pati wi, sa k di. W al nan brigan, m ap di patwon sa kanmenm. Yo mete w veye misye a. Yo mete w veye pitit. Mete w veye misye a. E kwè e lakou e Jak ba w veye. Ou menm e pitit yo ba w, yo pa ba w komès non. Ey, m pa konprann di w ap replike ansanm avè m konsa. Gade w pran, e m ap fè, m ap fè, e m ap fè. Ou pa ka fè revoke m, m ta pral Latibonit pou ou tou madanm. Ou pa tande, li pral Latibonit pou mwen. M ap di, ok, ok, m fèmen baryè a. M te wè kou abiye bèl jounen jodi a, m te byen enterese. M pa satisfè de matematik la non, fizik la m satisfè. Ou menm pa janm bon nan fizik sa pa ko sa pa Mwen fizik e pa m la mwen. Mwen matematik la e kraze m ap kraze.